Salut, bonswa melomàn mwen yo, men sa nou tap tann nan, sa m te pwomèt nou an m vin akonpli l ok, e mwen m pa renmen fè pwomès epi pou m pa akonpli pwomès mwen, pa bliye m te di nou 2020 an pa ka pase inapèchi, byen ke anpil moun ap preokipe yo pou le tan jan bagay yo prale nan moman an, pou espas la, kowonaviris ap fè raj, nou menm nou pa vin pale de tan, nou pa vin pale de espas, nou pa vin pale de filozofi la, nou vin pale de mizik ok. M te gentan pwomèt nou ke m ap vin avèk bagay tèt chaje pou nou. E nou menm ki ta renmen manyen yon enstriman, m vin fè nou leve defi sa a la. Ok? M vini pou m fè nou leve defi sa a. M ap pwofite di nou al swiv mwen sou Dieu Grand, Dieu Grand Musicien nan Facebook, Dieu Grand Musicien osi nan YouTube, pou nou kapab jwenn kontni yo, pou nou kapab jwenn e klas yo. Paske nou pral difize kou yo e pa de klas. Ok? Sa a se premye klas pou moun ki vle inisye nan kibòd. Pou moun ki ta renmen gen yon nosyon an teyori mizikal, pou moun ki ta renmen jwe yon piyano, ki ta renmen jwe de mizik nan mizik ayisyèn nan, pa egzanp, nan gospel ayisyèn, ou ta renmen jwe de mizik, kou sa al fèt pou ou. Ok? Anpil nan nou vle leve defi sa. Manyen yon enstriman. Kote defi a ye? A la baz, nan non nòt yo. Gen moun jiska mentnan yo pa konn ki premye nòt ou jwenn nan mizik la. Pa egzanp, lè ou pale de do, kisa do sinifi, kote do soti, tout sa yo, se son de kesyon nou dwe konnen, nou dwe reponn yo, e pou nou kapab inisye nan mizik. Men sa ki rete esansyèl, konnen non yo pou le moman. Konnen non nòt yo, nòt sa yo fondamantal pou jwe nenpòt mizik. Tout mizik ou wè k ap jwe nan mond lan, kit li baze sou nenpòt stil la, reggaeton, bossa nova, salsa, bolero, R&B, konpa, nenpòt mizik k ap jwe a, merengue, tout son ou wè k ap soti yo soti nan nòt sa yo. Si yo pa soti nan son, nan do, yo soti nan sòl. Si yo pa soti nan re, yo soti nan la. Si yo pa soti nan mi, yo soti nan si. Fòk nèg yo rale yon grenn nòt la pou yo konpoze yon mizik. Se sa nou rele gam. Ok? Men nou pa vin fè twòp etalaj, ou menm k ap kòmanse nan mizik, ou dwe konn non nòt sa yo. Dieu grand, si m konn non nòt yo, èske m ka jwe mizik? Wi, se la pou kòmanse. Se la pou kòmanse paske si w pa konn non nòt yo an fransè e kòman yo ekri an anglè, ou poko ka jwe mizik. Ou poko ka manyen yon gita. Ou poko ka manyen yon piyano. Ok? Paske san non nòt yo, ou p ap ka debite nan mizik. Kòman nòt yo rele? Se do, re, mi, fa, isit la se fa, F-A, ok, fa, sòl, la, si. Sa yo se non yo an fransè. Nan tout peyi ki pale fransè, nan peyi frankofòn yo, se silab sa yo. Men nan peyi anglofòn yo, se, nou gen lèt sa yo. Nan alfabè fransè a, se 7 premye lèt yo, dakò? Se A, B, C, D, E, F, G. Ok? Men nan òd mizikal la, se C, D, E, F, G, A, B. Sa se pou peyi anglofòn yo. Men nou ap plis baze sou peyi, sou silab yo. Nou menm ki pale kreyòl, ki pale fransè. Dakò? Non nòt yo se do, re, mi, fa, sòl, la, si. Mezanmi, nòt sa yo nou dwe memorize yo. Si n ap dòmi, yo leve nou, yo di ki non 7 nòt mizikal yo mezanmi, fòk nou ka di do, re, mi, fa, sòl, la, si. Gen moun ki di do ankò, men se repetisyon premye nòt fondamantal la. Ok? E kounye a nou pral tande son nòt sa yo. Pa bliye nou konn tande moun y ap chante do, re, mi, fa. Kounye a menm fò n tande son yo sou enstriman an tou. Menm jan gen mizik vokal, gen mizik enstrimantal. Fòk nou tande son sa yo sou enstriman. Bon, nou pral pran yon pyano kòm referans. Ok? Ok, pa bliye sa nou aprann yo, se non nòt yo. Kounye a nou pral konnen kòman nòt sa yo sonnen nan yon enstriman. Menm jan nou genyen do an lèt, nou t sot aprann li an silab, nou genyen son do sa a nan kibòd la, ki sonnen konsa. Nou gen son re a, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Men sa m t ap di nou an. San nòt sa yo pa gen mizik. Ki, depi w jwenn li la, se paske w ka fè anpil travay la nan kibòd sa w ap gade a. Ok? Moun ki vle jwe kibòd yo, nou pral difize lòt klas pou ou, kòman pou pozisyone men yo, kòman pou dwèt yo jwe, tou sa, kòman pou kenbe akò yo, tou sa. Ok? Kounye a, ann tande son nòt sa yo nan yon gita, pa egzanp. Gita a, n ap tande li nan son grav la, nan gita, pa egzanp. Se do, re, mi. Trè byen, kounye a nou konnen son yo. Kisa n ap fè? Ou menm ki gon enstriman lakay ou, oubyen ki poko genyen, achte yon ti enstriman, achte yon kibòd. Prensipalman kibòd paske se kibòd m pral ansenye nou nan moman an, ki pou nou debite nan kibòd, kòman pou nou kòmanse. Nou vini a pou nou aprann nou de baz. Nan baz la, pase gen nèg ki fin tèlman pwofesyonèl yo pa ka fè bak ankò pou ansenye ti brebi ki rete dèyè yo. Mwen menm se sa m vin fè la, m vin pran rès brebi k dèyè yo k ap fè efò yo, pou m leve yo, pou m mete yo bò kot brebi ki avanse yo. Ok? Se trè enpòtan. Avan m ale, m ap prezante nou yon moun nou pa t konnen. Ok? Sa se madanm mwen. Bèl bebe sa nou wè avè m nan, se li Bondye ban mwen. E si nou pa t konnen, se li menm Bondye lage nan men mwen, papa, pou m jere. Ok, sa se frè mwen nou wè ki a mikwo a, se misye ki pastè Philippe Chedner. Pastè, nou salye w nan non Granmèt la. Mèsi pou travay w ap fè nan Sinòp. Mèsi pou travay sa a. Li rive jwenn nou isit la. Levanjil sa w ap preche a, li rive sou nou. Se pastè Philippe Chedner ki selebre maryaj nou. Ane sa a fè nou 1 an marye. Nou te marye an 2019 la. Ok. Nou te marye an fevriye, an mas, 2 mas 2019. Ok. Ah, m pa vin fè foufokera, m pa vin pale anpil de madanm mwen. Bon, kounye a nou konn non nòt yo. Nan pwochen klas la, n ap tou rantre nan kibòd la. Moun ki t ap tann kibòd yo, mezanmi nou pral aprann jwe kibòd. Achte kibòd pa w la, achte enstriman pa w la, pou w ka aprann jwe kibòd mezanmi. E pa demen non, m ap difize, men fòk nou enskri nan kanal la pou nou kapab benefisye videyo. M pral difize yon videyo k ap montre nou kòman pou nou pozisyone men nou sou klavye yo, kote do yo sitiye nan kibòd la, ki kote fa sitiye, tout sa yo nou pral aprann tout nèt. Videyo sa m pa vin fè l twò long, se yon ti entwodiksyon m te vin fè, men se pa grand choz, ok. Rete avèk Bondye, ke Bondye gade w, li beni w, e li motive w pou w aprann yon nouvo enstriman nan vi w. Alelouya!